Mezanmi, tout Ayisyen, sè m, frè m yo, m salye nou, m di nou bonjou, bonswa, tout fanatik sinema yo. Anpil love pou nou, anpil respè. M di nou mèsi paske nou sipòte chanèl Atis Johnny Passy a, paske nou love, nou like, nou konn videyo ke m fèk lage, e nou sipòte videyo a, m di nou mèsi. Di nou mèsi kanmenm. So, m p ap ret pale, sèn nan kòmanse. So, gen yon mizik m ap fè n tande ki rele Pa Pale L Mal, ki nimewo 4 ki sou albòm mwen, m ap fè n tande yon ti kal ladan l. So, ok, mèsi. See you next time nan next video. Bye bye. Bizou. Mwah! M pa t panse ou te gen tout jèvrin sa yo, tout bagay sa yo nan men w. Mesye! Hey! Bagay yo anpil wi. Ou fè mwen anvi siyen kay mwen an sou non w wi. Oh, mezanmi. Oh, cheri. Si w fanm wi. Sa pa anyen la, m ka bay plis toujou. Oh, cheri, ou ki gwosè materyèl la. Materyèl ou se plat a wi. Hey! Bagay sa yo pa gen rans ladan yo non. Mezanmi. Men m tande Kasayola di m se fanm Okap ki dous. Sou sa w ban m la w pi rèd ke la bèl kapwaz wi. Manti. Se potopoum, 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 potopoum. Mezanmi. Non, w ap fè m ri cheri. Mezanmi, ban m di w. Ou konn yon bagay? Sa w ye? Sa m fè avè w la, li mwen menm avè w. Kòman sa w fè avè m, li ret menm avè w la? Wi, li ret mwen menm avè w. Sa k fèt anlè, anba pa bezwen konnen. Sa k fèt anba, anlè pa bezwen konnen. M pale w. Se pa nèg, ban m di w ti bagay. Gon w seri de nèg, se djòlè yo ye. Lè y al fè bagay avèk ou fanm, si yo pa kankou la wè m ba w 1200 dola chèk, menm lè l pa rive poko, lajan lanbè chèk, se kankou lajan kach li ye. Depi w depoze l la, menm kote a l ap klè. M ba w 1200 dola chèk, gon seri de nèg ki t ap ba w 200 dola paske w sou kabann nan, 1000 dola pou. Cheri m di w sa, lajan lanbè te mèt li te chèk, se lajan kach li ye. Se sèl likid la l pa ye. Gon seri de nèg k ap ba w 1200 dola sa. 1000 dola a, se pou l pale wi. 200 dola se pou kabann nan wi. Non, mwen menm, non, m pa bagay, m pa nan bagay konsa. Men m ka ba w plis ke sa wi. Ou ka ban m plis ke sa? Wi, m ka ba w plis ke sa. Cheri, ou pa konn kiyès ki lanbè a. Se kat mwen fè mwen pran la wi. E kat mwen fè mwen, lè m pral sou twazyèm kolòn nan la, cheri. M ap pi rèd ke lavalas k ap desann wi. Ou pral fè twazyèm ankò? Cheri, e 1200 m ba ou wi. Ou pral tiye m. Oh! Mezanmi. W ap tiye m. Anben cheri, ou pa renmen m? Ah mwen renmen w, kòman m fè pa renmen w la? Anben m di w konsa m ka siyen kay la sou ou. Hein, ou pa vle pwouve tèt ou? Of course, oh oh. Fanm alèkile, lè yo rive yon kote, se pwouve yo pwouve tèt yo wi. M pou ou, m gentan pou ou la. Cheri, m poko janm ba w 3 chòt la non. Ah. Hein, m poko janm ba w 3 chòt, m ba w 2 chòt. Ou pral touye m la la. Ah, ah, ah. Stéphanie, sa w yon vle konsa? Oh, mezanmi sa w sot ban m la, ou di m ou pral fè yon twazyèm ankò. Cheri, tout sa k ka fèt la e ti tèt la te ye. Epòl la poko janm fin antre. Non, epòl la poko janm pèdi wout li. Se ti tèt la. Oh, oh, ou konn anakonda k ap byen kouri nan forè konsa, ou pa kite anakonda fin navige, kite anakonda fin pran souf nan rivyè a, epi li pral navige, cheri. Oh, oh. Ou pa sonje w ap plenyen konsa. Mezanmi, Stefania, ou konn bagay ou, lè m ap janbe kanal divan w, ou gon slogan w lage la. M tande w di tonm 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 tonm. E konsa m fè l wi. Kalalou, kalalou, kalalou. E konsa m fè l, ou konnen fanm Jeremi m ye. Wap di kalalou a. Cheri banm kalalou a. Cheri banm kalalou a. Banm kalalou. E lò ou di ti tèt ou banm mwen menm. Ti tèt sa genlè monchè o. Bon se banm ti tèt li konsa e lòt yo menm. E lè epòl la pati. Mezanmi. Wap touye m. Stefania, ou wè w di m. Sezi wi, m pat konn si w te gen tout moun sa nan ou non. Stefania, ou wè w di m pa pale bagay la. On sèl bagay, ou di m pa pale l. Wi, gon seri de. Sa mwen menm avè w paske m pa renmen m gen da konn bagay sa. Ok, gon seri de fanm se djòlèz yo ye. Depi yo kouche a yon bo jènjan menm jan avè m, yon nèg ki konn abiye menm jan ansanm avè m, yo pral pran Facebook pou yo di yo te kouche ansanm avè m. Non, m pa fè sa, m pa stil de moun konsa. Ok. M pa ka gon nèg resan nan men m konsa epi pou m ap oh. Lòt moun pa bezwen konnen kisa nou te fè nan Carimi, paske l ap ret anndan Carimi. Exactement. Menm lè Karine kraze. Ou pa bezwen enkyete, ou pa pè de mwen. Bon, mwen menm plis pè pou w pa al pale sa. Bon cheri, a pa yon tan w pral rive, w ap di m cheri ou genlè pral ansent. Oh, mezanmi, jan m wè. Oh, mezanmi m ap pran wi. E sa mwen la fè m cheri? E afè pa m ou ye. Ayy! Pa lage l. Kòd. Yo, Black Soul, what you think? Y ap kritike fanm mwen wi. I don't know why, man. Kòd sòti nan sa. Kijan pou mwen fè, pou jan mwen wè ke mwen renmen? Kijan pou mwen fè, mwen ta renmen genyen? Mwen tonbe lan la sosyete benyen. Si tonbe lan fanmi, zanmi, pale tenten.